Price is the price. El precio es el precio y hay que pagarlo. Como sea, vas a tener que pagar el precio. Ok? Nenpòt jan w ap bezwen peye pri an. M pa konn kisa w vle reyalize. Si se yon kay ou vle achte, si se yon machin ou vle achte, oubyen si se yon stil de vi ke ou menm ou vle genyen, fòk ou menm ou prè pou ou menm pou peye pri an. Mikeina, kòman m pral konnen ke m ap peye pri a, oubyen kisa m ap bezwen fè pou m peye pri a? Premye bagay lan se konnen kisa w vle. Imedyatman ke ou menm ou fin konn kisa w vle, kounye a la ou kapab konnen kisa w sipoze fè pou menm pou kapab atenn objektif ou. Ok, ann pran egzanp, yon moun ki ale nan inivèsite pou li menm pou l doktè. Ok, kisa moun sa pral peye? Li pral peye pri an nan tan li, tan ke l ap etidye, tan ke l ap leve byen bonè pou l ale lekòl yo, ou konprann, e kòb ke li l ap peye pou li menm pou l kapab pran karyè an, ou konprann, tout sa yo enkli nan pri an. Pa manje byen oubyen pa dòmi byen, sa pral depann de kòman moun nan ap viv. Ou konprann? So, nòmalman, men ou sipoze konnen ke pri an, se pri an li ye, fòk ou peye l. Si ou menm ou pa prè pou peye pri an, so ou pa prè pou gen rezilta tou, ou pa merite l.